Mwen kòmanse pa ka tande Lanmò 100 jou sa nan tèt mwen ankò. Li banm tèt fè mal. Se pou nou fè yon jan a misye pou mwen. Mesye e pa patwon nou. Nou kòmanse videyo a atè. Lyon tonbe, tig tonbe. A, n ap bay bon sèvis. Jodi a la, nou lapide yo, nou masakre yo. Mesye iPad, ou pa bezwen fache. M konnen se batay n ap batay, batay pa yon bagay ki osi senp, ki fasil. Tout bagay se pasyans pou n pran epi n ap ba w rezilta. Bagay w ap di m lyon, tig tonbe sa, sa pa enterese m. Se Lanmò 100 jou m vle, se li pou nou touye mesye. M ap moute kòb la, m ap ban nou plis cha, plis elikoptè, se pou n lage Lanmò 100 jou atè pou mwen mesye. Se sa m vle. M konprann patwon pa fache. Yo aprann nou sa nan lekòl polis la, se pwoteje sèvi gran nèg. Ou tande patwon, pa enkyete w n ap ba w Lanmò 100 jou paske barèt la gentan nan men nou. Nou pa ka pa ba w misye jou yo. M konnen nou landjèz, apre fèmen djòl ou pa janm di w te konn pale ansanm avè m. Sa rete antre mwen menm avè w.